Hello guys, pa bliye m se nèg Meksik lan. Nan videyo jodi an m vin pale w ke de diferans tip de rezidans e yon Ayisyen e kapab gen anndan Meksik e ki avantaj yo gen ladan yo e ki dezavantaj ki gen ladan yo. Men gen plizyè, n ap sèlman vini n ap pale w de 4 paske se 4 sa yo e nou menm Ayisyen pi fasil pou nou benefisye. Pran sèlman 2 segond, ale sou chanèl YouTube lan, tape Nèg Meksik lan Offisyèl pou kapab abòne avèk chanèl YouTube nou an e pou kapab jwenn tout videyo n ap gen pou n lage yo. Lè ke w fin abòne, aktive klòch notifikasyon an pou kapab jwenn tout videyo an premye lè ke nou lage yo. Gen moun k ap poze m kesyon poukisa e de Meksik sèlman m pale. Ebyen, se nòmal paske se Meksik m ap viv e se la mwen gen enfòmasyon de imigrasyon isi an. E sa k fè se de li menm mwen pale. Pa bliye nan videyo sa a nou vin pale w de diferans tip de rezidans e ki gen nan Meksik e ki avantaj ki gen ladan e ki dezavantaj ki gen ladan yo e ki jan de prekosyon ou gen dwa pou gen dwa pran ansanm avèk yo. E chaje lòt rezidans men m deside pale de 4 paske se 4 sa a nou menm Ayisyen nou kapab benefisye. Pou n kòmanse n ap pale w de rezidans bikunal familial la. Bikunal familial la se lè ke ou renmen avèk yon Meksiken oubyen yon Meksikèn, nou marye, ebyen li ba ou rezidans, rezidans sa rele bikunal familial. Se menm jan an tou ou renmen ak yon nenpòt Ayisyen nan tè a depi ke li gen rezidans, li marye ansanm avèk ou, li ba w papye, li rele rezidans bikunal familial. M espere ke nou gentan wè de kisa mwen vle pale yo. Kounye a la gen yon rezidans ki rele antre komal, ki se komal. Depi ke m pale de komal nou gentan wè ki rezidans li ye. Rezidans antre komal la se yon rezidans yo bay moun ki gen pèsekisyon nan peyi yo, ki pa ka viv nan peyi yo, epi ou antre isit Meksik, ou ale nan komal volontèman, ou ale ou mande yon pwoteksyon epi komal gade si w kalifye pou li, pou pwoteksyon sa epi li ba ou li. M espere nou konprann pati sa paske li pa difisil, nou tout pase ladan. Apre sa gen yon lòt rezidans ki rele por razón humanitaria. Rezidans por razón humanitaria se kisa l ye? Ebyen nou pral esplike w. Rezidans por razón humanitaria se yon rezidans yo te konn bay lontan avèk moun ki pran prizon paske lè ke ou pran prizon lontan, lè ke ou soti nan prizon an yo ba ou yon ti papye pou 20 jou pou kapab al fè ti kanè a pou 1 an. Se moun sa yo ki te konn benefisye por razón humanitaria. Men avrèdi se pa vrèman yon rezidans men se yon pèmi e pou kapab rete nan tè a, men apre 1 an sa w ap renouvle l pou yon lèt travay epi avèk travay sa ou vin gen yon rezidans tanporè. Aprè 4 an, daprè lalwa imigrasyon isit Meksik, yo sipoze chanje rezidans tanporè a pou ou an rezidans pèmanan. Tit rezidans sa rele por razón humanitaria. Mwen gentan pale nou de komal, m gentan pale nou de rezidans bikunal familial, m gentan pale nou de por razón humanitaria. Kounye a nou pral pale de rezidans apatria. Rezidans apatria, se de moun yo konsidere k ap viv Meksik men ki pa gen nasyonalite. Sa vle di ke pa gen kesyon ke ou te fèt Chili, Brezil, Ayiti, sa vle di ke ou pa gen nasyonalite, men yo kapab toujou mete nenpòt peyi ke ou te fèt la, men ou p ap gen nasyonalite. Yo jis chwazi ke yo di konsa ke ou te fèt tèl kote, men yo p ap mete nasyonalite pou ou. Sa vle di ke nan tout lòt rezidans mwen sot pale yo la, si w ap gade anba rezidans lan, w ap wè ke yo mete pou ou ke nacionalidad haitiana. Men nan rezidans apatria, yo pa mete okenn nacionalidad, anyen, yo jis mete ke ki kote w te fèt la. Sa vle di ke isit Meksik, yo rekonèt moun sa yo kòm moun ki pa gen nasyonalite. Men nan sistèm nan imigrasyon an, yo parèt, yo ekri apatria, sa vle di ke yo gentan wè ke se de moun Meksik rekonèt ki pa gen okenn nasyonalite. Ok, men kounye a, se tout rezidans sa yo m sot site yo, ki diferans ki genyen nan antre moun nan tout rezidans sa yo? Men pa gen vrèman yon gran diferans nan antre moun nan rezidans sa yo. E m konnen ke gen lòt Ayisyen ki viv isi Meksik depi ke 6 an. E si nou konnen tou, nou kapab toujou pote kèk ti enfòmasyon anba videyo a pou n kapab eklèsi moun yo pi byen. Men lè w gen rezidans apatria, e daprè enfòmasyon m genyen ke depi e Tijuana w ye, ou p ap kapab rantre moun sou li. Men lòt vil yo, ou kapab. Men m pa konn si kounya yo dwe mete li pou Tijuana, men pa avan, yo pa t mete li depi ke w gen rezidans apatria, se Tijuana w ye, ou pa t ap kapab rantre moun sou li. Di ke depi ke w gen tip de rezidans sa yo, nenpòt nan sa m sot site yo la, w kapab tou rantre madanm ou, manman w, papa w, pitit ou, oubyen frè w, sè w, si l minè, li poko genyen 18 an. Ok, sa vle di ki difikilte oubyen ki avantaj ki gen nan rezidans sa? Nòmalman, yon moun ki gen rezidans rapatriye a, li kapab natiralize, sa vle di ke li pa t gen nasyonalite, li gen dwa vini pran nasyonalite meksiken an. Etan done ke pwosesis natiralizasyon an se yon pil pwosesis li ye, men nan yon lòt videyo m ap gen pou m esplike nou tout detay. Men, lè w fin gen rezidans apatriye a, apre 2 zan, ou kapab ale ou fè demand natiralizasyon w. Se menm jan an tou pou moun ki gen rezidans Vicuña Familial la, apre 2 zan tou, ou gen dwa ale ou al fè demand natiralizasyon w. Men, yon moun ki gen rezidans por razón humanitaria, se apre 5 an l ap kapab fè demand natiralizasyon l. Nou kapab wè diferans lan, e pa vre? Sa vle di ke yon moun ki rapatriye, li pa t gen nasyonalite, yo fè l vin meksiken. Ou konprann mwen, li fè demand la pou l vini meksiken. Men ou menm ki te gen por razón humanitaria, sa vle di ke ou te gen nasyonalite, fò w oblije tann 5 an pou w kapab fè demand natiralizasyon. Sa vle di ke ki diferans, ki diferan avèk lòt la ki mande pou w tann 2 zan. Sa vle di ke lè w fin natiralize, w ap gen paspò meksiken, w ap gen aksè pou w vwayaje nan 100 konbyen. M ap vin avèk tout non peyi sa yo pou ou, men nan yon lòt videyo toujou, paske m pa vle fè erè. Men si m pa twonpe m, m kwè an Amerik lan la se sèl Etazini k ap mande w yon viza lè ke w pral antre ladan, men apre sa Kanada, m pa kwè ke ou gen bezwen viza pou w al ladan lè ke w se Meksiken. Men nan yon lòt videyo m ap chache plis detay pou m kapab vin enfòme nou. Yon moun ki gen viza rezidans rapatriye a, fòk li pran anpil prekosyon paske lè ke w ap ranpli yon papye pou w pa fè erè w al mete nasyonalite ayisyèn ladan paske yo ba w rezidans lan se paske ou pa t gen nasyonalite. Sa vle di ke si w ap antre yon timoun isit Meksik, ou se yon moun ki gen rezidans rapatriye, e fòk ou fè anpil prekosyon lè ke kote yo mande pou w mete nasyonalite w la, e pou pa mete ayisyèn, w ap jis mete rapatriye nan plas li. E prepare ekstrè dachiv ou, paske nan pwochen videyo n ap gen pou n moutre w kòman e pwosesis pou antre moun isit Meksik lan, ou menm ki gen rezidans, kòman l ap ye. Pa bliye mwen se Nèg Meksik lan, si w te renmen videyo a, abòne epi tou pataje l avèk yon pwòch ou pou pa rate pwochen videyo nou yo. Ya!